Nèg isit pa vle m pale woy. Bouch mwen fann ti mesye se pou m pale. Se pou m pale woy si m pa pale wòch yo va pale nan plas mwen. Ban m pran ti gwòg mesye. Ban m pran ti gwòg. Ok. Ban m vide yon ti bagay la. Ok. Yep. Jodi an, m te gen pou m fè yon ti pale sou dosye Zafèm nan. Men jis avan m antre nan dosye sa, m di nèg yo sa, yon nèg ki gon don, ou pap janm ka elimine don ki nan nèg sa. Sa vle di sa m ap fè a, gen lontan m ap fè l. Se vre ke m pran yon break depi kèk tan, nou pa tande m sou radyo. Bon, sa pa anpeche ke travay lan kontinye. Nou toujou ap fè travay lan. Dènyèman, m fè yon ti comment sou Roody Roodboy. Bon, misye report videyo, misye fache. Bon, sa montre m nan ki nivo ke atis ayisyen pa vle moun bay enfòmasyon sou yo. Ok? Brèf, n ap pase sou sa. Ti mesye, m vle rantre dirèk nan dosye Reginald Cangé avèk Dener Ceïde ki fè djaz pa yo. E djaz sa ki rele Zafèm. Anpil plenyen, gen moun ki di te gon djaz ki te rele konsa deja, gen bri k ap kouri ki di ke yo pral tradui mesye yo lajistis sou kesyon non djaz la. Sa se moun k ap pale. Men mwen menm, analiz ke m fè avèk dè zanmi sou dosye djaz sa, an palan de Zafèm, e ki gen nan tèt li Dener Ceïde avèk Reginald Cangé. M vle di ke yon djaz ki gen 2 mesye sa yo, se yon bèl djaz. Kon nèg vle l, ke w fache ou pa, djaz sa a, se yon djaz nòmalman ki gen avni. Pa kont, gen anpil andikap pou djaz sa ta va rive lwen. Tande byen wi sa m di a. M di djaz sa a se yon djaz ki gen anpil avni. An se ki a trè avèk pwodiksyon, nèg yo pa manke sa. E Dener Ceïde se yonn nan gran mizisyen ke nou bay anpil respè nan biznis mizik la. Reginald Cangé tou, nou bay anpil respè nan biznis lan. Gen anpil moun k ap poze kesyon, èske Reginald Cangé ap rete? Sa se yonn nan pwoblèm, se yonn nan pwen ki enpòtan. Sonje Reginald Cangé ap gon karyè solo, k al nan Zenglen, soti nan Zenglen, li vin fè Fasil, li retounen nan Zenglen ankò. Apre sa, nou vin jwenn yon blackout sou atis lan. Kote ke nou pa tande misye. Men, nan jou yo la, istwa Zafèm nan ap mache, l ap mache, l ap mache, anpil moun ap pale de Zafèm. Trè bèl djaz. Se yon bèl djaz. Men, lòt pwoblèm ke n ap gade, ke m vle soulve avèk nou, èske nivo mizikal nèg sa yo p ap twò wo pou piblik ke nou genyen la? Paske jodi an, di m sa w vle, nou gon sosyete chawa pete, se nèg k ap di lave latcha w, afè w pa lave, bagay radòtay, nèg k ap radote sou bit, nèg k ap pale tenten. Mwen menm, m di l, nivo moun yo ba anpil nan zafè mizik sitou. Pa etone w, ou kab jwe yon mizik byen serye epi yo di, a sa misye ap jwe la, e tenten misye ap pale, bagay. Epi Tony Mix parèt la, tout moun de men anlè. Chiwawa parèt, tout moun de men anlè. Donk se pou m montre nou, èske nivo mizikal nèg sa yo p ap twò wo pou sosyete a. Sa se youn nan andikap m di pou sosyete sa ke nou gen la. Jenès la sitou. Lòt pwen ke m vle soulve ankò, èske animatè isit pa pral yon andikap pou djaz lan mache? Paske pi fò nèg ki nan radyo jodi an se yon pakèt grangou. Mwen m di l. Yon nèg vle bat mwen, vle voye fè fas avè m, sa e biznis pa w. Men, pawòl la ap rete, verite ap pale. Pi fò nèg nan radyo isit, ke l te an pwovens, ke l te nan kapital la, se yon pakèt nèg ki trè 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 grangou. Si yon manadjè oubyen yon pwomotè oubyen yon mèt djaz pa woule avèk yo, monchè y ap fè w trè mal pase. Sa a m di w sa klè. Sa vle di si w nèg ap fè djaz la, ou pa jere animatè isit, w ap trè mal pase. Pa gen dout nan sa. Èske animatè yo pa pral bòykote Zafèm nan? Lòt pwen m vle manyen ankò, nèg yo kòmanse rantre nan granmoun. Dener Ceïde, Reginald Cangé, se 2 nèg m ka di ki kòmanse bon jan rantre nan laj. Èske nou panse ke yon djaz tankou Zafèm ap ka kenbe pou yon bon 5, 10 an? Si eleman sa yo pa reyini, ap gen anpil difikilte pou Zafèm nan ta vin yon Zafèm tout bon vre.